Sa k fè la menm? Kote m vin la, men? Kote m? Yon ti fritay m pral achte wi. Sa k pase? Demen si Dye vle m p ap la. Ou konprann? Gen ijans? Non, e pa sa. Non, ban m ba w. Ou konnen fò m al wè moun yo andeyò tou epi m gen bagay enpòtan pou m regle, m pral kote granmoun mwen. Paske gon derespektan k fèt lakay mwen, fò m al kay granmoun mwen. Baz, ann pale aprè sa m nan pa tande. Wi men, sa k pase? Gen ijans ou gen moun mouri menm? Monchè, m pral pase wè granmoun mwen. Paske gon derespektan k fèt lakay mwen bro, si m pa jere sa l p ap bon pou mwen. Ou nan kont a moun kiyès? Saïna oubyen pitit ou? Non, baz. Non, pitit ou a fò w veye li baz. Ti fi sa gen zòt man, bon sa fè ti. Ou pa bezwen enkyete w pou sa. Ou wè, tout sa k gen pou fèt m fè l pou tifi m nan. Men lakay mwen, lakay mwen gen granmoun. Li gen bon kay ki lib. Menm si w ta wè pòt mwen ouvè lakay mwen, li pa lib. Èske w konprann sa m di w la frè m? M konprann wi. Ou wè m konn abitye di w bagay sa yo deja. Ou gen, gran nèg gen avoka pou y al nan tribinal, mwen menm se malere m ye, se avoka mòn m konnen. Sa di gon derespektan k fèt lakay mwen, m pral fè yon jan m met prensip lakay mwen. Gen dezòd k ap fèt lakay mwen, m pa ka met prensip, m pral tounen kay granmoun mwen, m al met prensip. Men ki rapò m gen avèk sa menm? Bon, ou konn sa m bezwen? Men sa m bezwen w fè mwen? Voye je sou Chichi pou mwen paske m pap la. Ou konprann? Si m pap la ou ka voye je sou. Kòman ou ka konprann pou m ap redi fè biznis mwen pou moun panse yo ka fè derespektan avè m? Sa k pase? A kiyès menm? Ou nan kont a moun? Pe a rayi yo rayi w non menn. Èske m pa t di w fò m milyonè? Enben, apati de jodi a baz, ou mèt konsidere m kòm yon milyonè. Paske m gon kòb m pran eskont pou biznis mwen, se vakabon yo pase yo vin vòlè l lakay mwen. Anndan lakay mwen wi. Si w wè jis kote m mete l wi yo jwenn li yo pran l. Sa w di m la menn? Ala kiyès ki dwe fè w bagay sa menn? M pral jwenn, m ap konnen, m pral konnen kiyès ki fè sa. E sa m pral chache konnen. Ou wè, ou konn poukisa m vin di w sa? M tou di w sa, ou ka di, paske m gentan pale a Chichi mwen menm. M pale a Chichi, l di m se pa li k pran l. M tou di w sa, nan yon sans, ou konnen m p ap la, si w wè Chichi ta, se nan kafou yo ta ban m fè 3 jou dòmi, ou menm ou ka voye je sou Chichi mwen. M kite kòb pou li, ou pa bezwen enkyete w. Bon, si w vle menm, ou ka al dòmi lakay la. Djo, pi pa fè moun mal non menn. Bon, tankou e kretyen w ye menn. M pa pral fè moun mal baz. Just map pran zonbi l, mete l travay nan biznis mwen an epi kòb map fèt baz. Eh! Jump, sa w di a e gwo bagay li ye wi menn. Konnen e kretyen w ye epi w antre nan bagay zonbi, talè menn zonbi al bat ou menn, al fè yon pakèt bagay menn. Ou pa bezwen enkyete w, ou wè moun kap travay pou mwen an, sa e moun ki konnen baz. Lap tou ba w tout, lap tou fè lekòl pou mwen. Kòman pou m jere zonbi m, kòman pou m fè tout bagay. Ou konprann? Silvouplè frè m. Ou konnen sèl ou k patnè m bò isi a. Si w wè Chichi ap pale avèk yon ti gason, tou di m. Paske Chichi sot fè m yon derespektan talè a la, m jwenn li ap pale avèk yon ti patnè, ba, ok, jere l pou mwen frè m. Èske w ka fè sa? Tande, tande Woodjoe, ban m pale yon pawòl serye men. E patnè m ou ye, ou panse ou ka konprann mwen? Ou panse yon, kòman m ka di sa? Sa vle di yon erè ka pase w tou. Ou konprann sa m di w la? Se yon bagay ki pase men, donk. Kòman ou di ou pral touye moun nan men m bò. An mèt bay sa vag. M pa, m gentan fin, m gentan pran desizyon m wi. Monchè tande non. M pa vle kòmsi pou w al fè yon bagay mal, ou konnen zanmi m ou ye. Men bon, malè ka rive tout moun. Men m pa di sa e malè non, ou konnen paske se zanmi m kòmsi m fè w konfyans. Se sa fè m ap di w sa menn. Yo, kòb ou a e mwen ki te prete l wi menn. Prete m te prete l wi baz, se pa pou di anyen non men kòb ou an toujou la menn, sa vle di la. Si w vle m ka ba ou l. Men se yon bagay ke m t al fè ansanm avè l. Kòm se yon bagay pou m ka gen kòb. Lè m di w pou m prete l lan. M pa wè kòman m ta di w sa menn. Sa vle di y ap ban m plis kòb menn. Ou konprann sa m di w lan? Si kòmsi kòb ou an te pa egzanp 50 dola, lè y ap ba w, y ap kòmsi miltipliye l pa 10, l ap vin nan nenpòt 5000 dola. E m te di w konsa ke yon lè fòk nou gen machin, m t ap tou achte yon machin pou ou menn. Bèl machin wi baz. De ki kòb w ap pale a? Hum? De ki kòb w ap pale a baz? W ap fè kòmsi w pa konnen menn. Men ki kòb menn? E pa kòb ou te gen ki te pèdi menn? Ou pa bezwen enkyete w. M di w m gentan gen solisyon pou kòb la. Non monchè. Ou menm m pa kwè w pral manyen kòb la. E bon timoun ou ye, ou p ap fè bagay sa. E sa m di w menn, e prete m prete li menn. Kòmsi pou m te wè kisa w t ap di menn. Ou konprann sa m di w lan? Enben ban m di w non frè m, m p ap ka fè anyen pou ou non. E rezon, ou pa t vle travay nan biznis lan pou m depeye w, bon, kounye a w pral oblije travay pou mwen gratis wi. Ah wi, Djo, gon lòt fason m ka aranje sa men. Kòb la e pa pèdi l pèdi non men. Se yon nèg k ap jwe yon bagay mwen, yon bagay boul bòlèt men. Kounye a la mwen, kounye a li te mande m yon kòb, yon 50 mil goud. Kounye a m oblije m pran, m prete kòb mwen pou m ka jere sa. Si m te mande l ou pa t ap ban mwen l. Epi. Kot kòb la? Ou gentan ba li l? Li nan men l wi men. E pa tout non m ba li. Li gen 50 mil goud nan men l. Sonia gen 20, 25 mil goud. Sa vle di ou pran kòb la ou separe l avèk raketè, avèk madanm ou. E pa raketè, si w vle m ap mennen w, m ap mennen w kote l. Oh oh. Ou wè sa m te toujou pwomèt nou, n ap milyonè, ben si w vle kòb sa nou pral dèyè l, n ap gen kòb ansanm men nou pral achte machin nou te toujou vle achte a men nou pa konnen men. Ou wè menn, si m pa t rekonèt ou baz, chak souflèt m t ap kòmanse pran w devan m nan. Ou pa bezwen fè sa monchè menn. Ou wè sa m ap fè? Demen si Dye vle, jan l ye, jan l ye baz, ou pral mennen m kot nèg lan m ka pran kòb la nan men l. Ou tande? Men pa gen pwoblèm menn. Bat pou nèg la pa gen. Ou wè si nèg la gentan manje l, ou cho avè m. Epi tou kòb la k nan men madanm ou an, gade si w ka rejwenn li pou mwen. 75 mil goud. M pral fè w travay pou li tou wi. Tout kòb sa menn? M pral fè w travay pou li. Nou pral fin dèyè kòb la nan men nèg lan. Apre sa mwen menm, si kòb mwen an pa kont, m ap fè w travay pou li. Ay mwen m rekonèt ou menn, ou nan zòn nan, kè m fè m mal pou ou baz. Plizyè fwa baz. Men sa w fè, ou pa pral ankò a menn? M reziyen m. M reziyen m wi baz. E pa gen pwoblèm baz, m kontan menn. Demen si Dye vle, demen si Dye vle, m ap mennen w menn. Mèsi menn. Mwen pral non menn. Baz. Demen si Dye vle m gen randevou avè w wi baz. Yo pa kite satan antre nan kò w fè w chanje lide non menn. Bon w ap ranse nan tèt m. Piga yo k fè m chanje ide non baz. W ap vin di satan, pa manyen m baz. Pa manyen m. Wi, ou pa konnen m ankò? Ale. Mwen ale menn. Sonje priye men ale dòmi. Se derespekte pou m granmoun nan kay mwen pou Jeff pase pran a tout fanm ni lannik antre l al fè bòdèl anndan an. M ap frape yo pa ouvè mwen. M ap tann li. Fò yo sòti. Nou pa wont pou n antre anndan an. Nou chita la n ap manje kann se sikway, sikway, sikway. Tout moun nan zòn nan ap tande. Hein? E poutan ou konnen m pa menm gen mari menm. Ou konn konbyen moun ki pa gen mari nan zòn nan? Di m non. Antouka frè m, m konnen e gason w ye. M p ap pran l nan men w yon dezyèm fwa ankò. M pale w, oke? M bezwen w tande. M bezwen w. Bon madan Wawa, si m pa vin la ansanm avèk mennaj mwen, kibò pou m vin ansanm avè l? Bon e la m rete. E madan Wawa, ou gon bagay pou di m, tou di m li la. Di m li devan l, di m li dèyè l, l ap toujou konnen. Epi, e fiti madanm mwen tou. So, m pa gen sekrè pou li non. Pa vre cheri? Sa w ap di m la a? M di w m bezwen w ap pale m de fanm? Si m te bezwen esplike w sa m bezwen di w la, e de fanm m t ap pale w? Devan fanm m t ap pale w? Ebyen ok, pa pwoblèm men cheri fè yon ti tan mwen m ap vini tande. Ou mèt chita wi. Ban m di w yon bagay, ou pa ka frè m. Si m gon pawòl pou m di w, se devan fanm pou m pale avè w. Menm ke m konnen w pral vann mwen aprè, m'en fous. Men sè m, m di w reyalite a, ou panse w ap di m yon bagay m pa pral di demen kisa w di m tou? M alèz avè w. E mwen rele w la jis mwen vle ou konprann sa m ap di an. Ou konnen se yon kretyèn mwen ye? Hum? M konn sa. M pa pwotestan non. M se yon kretyèn. Pwotestan se moun k ap pwoteste kont yon bagay. Mwen m se yon kretyèn, a vle di m ap fè efò pou le salut. Ok? Men sa m met nan tèt mwen. Mwen jwenn yon kay pou ou. Sa w ta wè si w ta al ret nan kay sa pito? Men ki pwoblèm mwen gen la sè m? Apa w bliye se kay sa se paran nou ki te mouri kite l pou nou? Mwen konnen men e kòmsi m wè w manke alèz. Met nan tèt ou m gon pitit fi m ap leve. Hein? Gen de bagay lè l wè ke se pwòp ou menm kòm tonton l k ap fè yo, li poko gen matirite. Ou konn sa k pral pase nan may li? Bondye fè pou mwen, sa w sot fè a la a, li pa t la. Èske w konprann? Sa vle di ke fò w jere bagay yo ou menm, fò w ede m jere l tou. E pa tout bagay pou n ap fè devan l. Nou konnen Elena gen lespri. Anben. Mwen anfème kay la pou w cheri, w ap oblije deloje ou pral ladan l. Lè sa, madanm ou ap pi alèz. Ok, men kisa m ap fè? Ban m fè yon ti pale, pataje sa ansanm avè l pou m di l sa. Jiska prezan m pa gen pwoblèm. Ok, fè yon ti tan mwen la m ap vini. Anben ok. Map priye Bondye pou virus sa yo soti nan nan kòlèt mwen. M pa ka gen tifi map leve, epi tou ou menm menm vire tounen w ap antre ak li, ap antre ak li, epi tou lè w tande yap manje kann yo anndan, tout moun konnen. Non, m pap kapab. Eh cheri, sou bagay m vin pale ansanm avè w la. Sa li la? Sè m nan, m te di m nan pou fè m yon lòt kay pou m ale. M pa dakò non, m pa dakò. Sa k pase? Bon, m poko menm fin pale menm. M pa dakò m di w, ki bagay lòt kay sa? Kay sa e byen manman l sèlman l ye? Ou bliye si kay la e pou manman w, e pou manman l, e pou e menm nou menm nan? Ou wè pou m ta dakò bagay sa, fòk si l ta anfème kay sa, 50 000 dola, mwatye mwatye. Yonn, sa l ap ba ou a, m ap pran l, epi l ap, li menm nan pa l la, l ap toujou jere nou chak mwa. Sèl konsa. E sèl byen manman l a papa l li ye? M pa dakò. Sa vle di la, kounye a, kòman m pral fè konnen pri la pou m fèmen kay la? Kay la pa yon kay anfème li ye. Oh oh, w ap siyen wi lè w fin vann, lè yo fin anfème l. Fòk ou siyen ladan l. W ap mande l sa menm. Wi, ok, ban m al di l sa. M ap vini. M ka tann. Tankou yon gwo egare. M ap met sou kò m fò met nan m. M fin pale yon pawòl avè l, fò l al di fanm ni. A vle di w gentan wè nèg sa se fanm nan k pral dirije l. Y ap fè l tounen tòchon pye tou. M ap tann repons li a. Madan Wawa, m pale avè l wi. Daprè sa l di, li pa dakò non. Kòman w pa dakò a? Ah, men di l pa dakò, bon konnen si m ta nan kay la. M gentan fè, bon m di w yon bagay frè m, ou wè mwen menm? Pandan setan m fè sa pou ou, e pa genyen m genyen. Se vle mwen vle pou w viv yon vi plizoumwen. Mèb gentan achte, se livrezon sèlman yo poko ban mwen. Pou m al meble kay la ba ou. Kòm mwen konnen e frè m ou ye, ou p ap travay, oke, si m anfèmen yon kay pou ou, m pa ka kite w al dòmi atè. Oke? Yon nan, oke, imajine w. Dabò, ou potko konnen konsantman m, ou gentan al achte mèb, fè tout bagay sa yo. Paske m konnen l ap bon pou ou. Sa e mete deyò li ye wi, konsa. E pa vre non. E pa vre. Ou wè si m t ap mete w deyò, se pandan w sòti konsa ou t ap vin jwenn malèt ou nan papòt la. Ou pa t ap kapab fè madan Wawa sa. E kay fanmi nou konnen w t ap mete m deyò konsa. Antouka. E lè w bezwen rive? Non, non, sa m di, èske l manti? Èske l manti? Antoulèka, m panse ke gon bagay ki pi senp ke nou ka fè. M pa gen pwoblèm, oke, m ka deranje w nan kay la, men ou konnen si m nan kay lan tou, m pa ka tout tan vin ap mande w kòb pou ban m kòb pou m manje, pou m sesi, pou m sela. Kounye a, kijan m pral fonksyone nan kay la? Ou konnen m p ap travay, ou sot di l. Dayè m gentan konnen tout sa m ap fè. M gentan konnen tout sa m ap fè. Antouka, bon m di w la. Men ou konnen jenn gason pa jenn chen tou. Ou sipoze chèche travay pou fè w pa yon kokobe. E la m te bezwen w rive a, Madan Wawa. Bon m di w, dayè ou konnen tout bagay ki pase mwen menm, m pale la madanm mwen. Sa ni mwen ni li, m konnen trè byen ki ti manje w ban m nan kay si ou dwe m yo. Dayè ou pi gran deja. Men se sa m ka fè pou ou, ou konnen mwen m toujou gen yon solisyon pou chak pwoblèm. M pa oblije tout tan ap di w yon sèl bagay. Ou konnen deja ke kay sa se eritaj fanmi nou ke l ye. Donk se mwen ki pi piti. Kay sa, si w ap anfème l, asireman fò l ka anfème a yon 50 000 dola ameriken. Si! A di m pa konn pri kay? An menm tou vann li. M pa di w vann li non. Kounya la, w ap fè. Wè sa, ban m di w yon bagay. Ou ta gason, ou ta pral anfème yon kay pou 50 000 dola ameriken pou rete? De kay sa m ap pale w wi. Kay sa? Wi, kay sa menm. K ap anfème pou 50 000 dola ameriken an? Konbyen kòb ou t ap anfème kay sa madanm an? Ban m di w yon bagay, se kote sa lemwa a vle rive avè w? Se pa lemwa, m ap ba w de 50 000 dola ameriken pou 1 an. Konbyen kòb? Moun sa nan vòlò. An nou alèz. N ap fè yon evalyasyon. Si kay sa, ou t ap anfème pou 1 an pou 50 000 dola ameriken, w ap fè yon fason, w ap ban mwen 25 000 dola ameriken pou tèt pa m, kòm ou gentan peye kay la, m pa gen pwoblèm. Epi mwen, m a degaje m bay tèt mwen manje. E vre? Si w kapab panse avèk sa. Bon m di w yon bagay, vin m pale w. Se bagay sa k fè nou p ap janm rive obonpò. Depi se afè lajan, nou gen lemwa. Zizye nou bat. An se pou kay la ou vle pa vle wè m nan? Mwen te di w m pa vle wè w, men ki bò m pral wè m la? Dòmi nan lari an? Men poukisa w rive la? Se paske m pa vle tout tan nan mande w. Ret la. Poukisa tou, a chak fwa w ap pale, w ap pale m de byen lafami? Paske se sa l ye. Se ou k di m pou m sòti nan kay la. Si se byen lafami. Se gason w ye wi. Men ou k pi gran, ou bliye sa. Se gason k dwe travay bay fanm wi. Ou pa konn sa? E madanm an, ou wè si w pa deside fè. Mwen m pa gen pwoblèm avè w non. Si se kay la w bezwen, Je m'en fous. Sa m di w nan panse avè l. Se swa w ban m kòb lan, oubyen wè kay sa, m fin kay fè sa m bezwen ladan l. Wè pandan w ap pale de bagay afè byen lafanmi an, w ap fè lanbisyon, anbisyon pran tèt ou. Wè m wè mwen menm kèlkeswa nenpòt sa m ta posede yon moun te mèt pran l. Pa panse ke m pral gen gwo gòj, m pral gen gwo kè. Non, m p ap fè sa. M p ap fè sa. E madanm mwen vin dèyè mwen m ale wi. Si w vle ale, e si w vle ale wi. Dakò sista. Ki la pou mwen a fanm sa. Fanm kale bouda k ap mache tout nan nwit toutouni. Lòt kadè w al kenbe zam. Ap fout touye w tou. Kote, w ap mennen m kote oubyen w p ap mennen m ni? Baz, wè la m kòmanse bouke la. Yo, poze non men. Mache baz, mache. Baz m ap tounen wi frè m. W ap mennen m kote oubyen w p ap mennen m? Pase mwen kòb mwen deyò, ou menm ou alèz. Ou alèz, ou konn sa pou m fè a kòb la deja. Ou pa konn sa w gen chita pou ka. Yo, poze non men, yo, poze non baz, poze w. W ap remèt kòb la wi baz. M di w m pa t ap bay li. M di w on kòb m prete. On kòb m prete m di w men misye. Misye. Papa, apre Dye, yon kote m vin la wi. Oh, sa k pase? Ou mennen yon kliyan pou mwen? Felisitasyon, ou kòmanse ap ban m kliyan. E pa yon kliyan non. Men pa la. Fèmen dan w. E w ap mamòte. Mwen tankou yon egare. Ban m di w baz. Kòb la ou fè misye. Apre Dye l rele wi. Apre, wè. Non, yon chalatan nèg la ap vòlè lajan kounye a w ap vin di apre Dye. Ban m di w baz. Kòman vòlè a? M gen kòb mwen misye vòlè l li di m men ou ap fè yon travay pou li. Kot kòb la frè m? M ap kanpe travay la. Paske m gentan konnen nou menm Ayisyen men kijan nou ye se pran lajan moun epi fini. An! Kòb lan e vòlè w te vòlè l? E pa vòlè non, m di misye e prete m prete kòb la wi. Antouka, sa pa enterese m. Ou kwè m te di w konsa, lè w ap vin kote m, vini poukò w pa mennen moun la. Wè ou menm, ou radote a djòl ou, ou alèlè, ou djòlè twòp, m te pale w. Djòl ou gen pou l rive anba pye w. Sonia. M di kiyès moun nan pa ka ouvè kabann li pou reponn. Oh oh. Ou menm ankò? M reponn wi sèm. Ou reponn? Wi. Ou chita nou bay ko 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 m di kiyès ou pa janm ka reponn. M reponn sèm. Ou pa bezwen fè move san, ou pa bezwen wè m tou estomake konsa. Jodi an m vin kote w, m vin pale avè w yon bagay ki trè enpòtan. Sa w genyen ki trè enpòtan pou di m? Sèm ou pa bezwen pale konsa, jis tande m. Jodi an, m koube m byen ba pou m vin kote w pou m mande w padon. M reyalize fason m t ap pale avè w yo, li pa byen ditou. Antanke bèlsè m, mwen menm, ou pa. Bèlsè w? Wi sè m. Ok, ou se sè m, ou pa bèlsè m. Okontrè, ou reprezante tout sa m pèdi nan vi m. Pandan se tan, m pa gen manman, m pa gen papa. Si m antre nan fanmi an, m pa sipoze kanpe nenpòt jan anvè w menm. M espere ou konprann mwen. Konsidere m kòm pitit fi w. Ou te ka manman m. Mwen menm tou, m te ka pitit ou. Jeff se frè w. M reprezante sè w. Poukisa w pa reziye w ban m yon chans? Padone m, m pwomèt ou m pa gen anyen mal ke m ap fè. M renmen Jeff, menm jan m renmen w tou sè m. Ban m di w yon bagay. Ou di w renmen Jeff. Epoutan, ou vin la, w ap vin fè figi w swe la devan m nan la. Ou vin la, w vin manke m dega kòm grand sè Jeff. Kounye a, e kounye a ou panse m te renmen Jeff, ou te renmen m. Si ke w ap antre nan, e kounye a ou konnen ou te gen, ou pa gen manman, ou pa gen papa? Lè w t ap kale dè ri a w sou mwen an? Machè, ou wè sa w ap di a la? M p ap pran l nan men w. Jeff, finalman se ou ki gen rezon. Jodi a mwen poko mande padon pou fason m te ap gade w yo. E avan m ap pale sè m pran san w pou tande. Oh. M vle pou konprann mwen. Si m pa t ap tande w la, e kwè m t ap gentan choute w deja. Pale pou m tande. Sè m, tout moun ap pale m, mwen mache koute yo. Jodi a m chwazi chanje. M vin resevwa padon w. Si l posib, kòm mwen pa gen ase cheve pou m ta lave pye w, pou w padone m. Mwen pwomèt ou, m ap chanje, m p ap mache ansanm avè w. Rad ki sou mwen an, poutèt ou ka padone m, m kòmanse pa ou menm pou m resevwa padon sè m. Silteplè, èske m mèt met ajenou? Cheri, ou mèt pale, pa touche m. Pale, pa touche m. Padone m non, sè m. Pale, pa touche m. E pale w ap pale, pale. Si Bondye nan syèl la padone m, e ou menm, w ap mouri avè m sou kè w, kòman w ap fè rive nan syèl la? Fòk ou padone pou rive nan syèl la. Poukisa w oblije ap aji konsa? Hein? Padone m sè m. M pwomèt ou, m ap swiv ou. Silteplè sè m. E pa m pa ka kite w jenou kale atè a. Mwen leve. Mwen leve. Kòm Labib di fò w padone pwochen w. Jezi ki te Jezi, li te padone, e pa mwen pou ki lòm. Yon sèl bagay, pa panse ke se riz ou vin fè ansanm avèk mwen. Non sè. Ou konnen byen m s on moun k ap sèvi Bondye. E si toutfwa fin ba w levanjil, ou tounen nan menm sa w te ye a, fiyèl ou ap pete. Ebyen, ou konn sa pou fè mwen? Ou pral li pou mwen 2 Korentyen 5 vèsè 17. Li di, si quelqu'un est en Christ, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Aktyèlman la, ou son nouvèl nan Jezi. Lè l di ke tout ansyen yo, ansyen son pase, voici toutes choses sont devenues nouvelles, sa vle di tout tenten, tout vye bagay malpwòpte ou te konn ap fè yo, ou pa sipoze tounen ladan yo ankò, paske ou vin yon nouvèl pitit Bondye. Menm jan m konn tande Bib la di, malè a yon moun ki fouye men l nan charyo a ki vire gad dèyè. M byen kontan ou konn ti pwovèb sa. Ebyen, mwen padone w. Mèsi sè m. Ou se sè m. Ok? E ou p ap chita? M ap antre sè m. Bon kot sa nou te pale a nou de a la pou te gentan mennen moun. Bon m pat gen kòb, se pat nan kòb pa l poum te pran l imajine w nèg la panse kòb li a pèdi. Fèmen dan w, kòb la m vin dèyè frè m. Wè, swa w ban m kòb la jodi a la oubyen m. Baz, ou kanpe twò pre nèg lan monchè menn. Oh oh. Baz, misye. E kòb mwen m ap defann wi baz. Baz, si m te ou menm m pa la. Ala se sak sa w vin fè menm. Yo baz, e si w bay kòb la?